pase jodi a, mesye dam? Ah, sa k genyen, man? Ah, men, ou konn gwo kay yo gen nan Brezil yo, gwo, gwo edifis yo, men. Jodi a, m al mande achte youn baz. Ou konnen yo pa vle vann mwen, men. Konbyen kòb ou gen nan valiz pou achte kay? 100 reyaz, men. 100 reyaz ka achte kay. Yo, sa poko janm anyen la baz. Sa poko janm anyen. Lè m fèk rantre Brezil, m wè yon pakèt traktè. An Ayiti, m konnen traktè pa gen klòch, pa gen fren, men konsa m konnen traktè ye. E lè m rive, patnè pa m, m wè yon traktè patnè, m wè l gen fren li anndan. E poutèt sa m pa achte l wi baz. Ou konn sa m pa renmen lè m t ap vin Brezil? Chak kote m rive, avyon an mete moun atè. Chak kote m rive, avyon an mete moun atè. E sa k fè m rive Brezil nan nwit wi. Woy, sa pi rèd. Oh, apa n ale? Ba yo anpil. Oh. Ou pa ka lage l konsa, yo ap lage l la.